ban m gaz la, Tit. Men responsab 5 vokal ou di lekontrè wi. Sa k fè w di sa? Pa bliye m fè pati lapolis jidisyè, Babou. Obsèvasyon ak analiz se pi bon zanmi. Ou vrèman enpresyone m, wi, kontan. E m ap plis ke enpresyone w lè m chanje imè w pou chak jou ou leve ak kè kontan. Non, m pa gen anyen, tout bagay anfòm. Sa fè m plezi wi, paske maten an m gentan akonpli yon bon bagay. Ebyen ok, m byen kontan tande w wi. De rien Babou, on garde le contact. Ebyen ok, n a pale ankò. Bye. Dakò Ralph, bye bye. Bon Julio, sa k pase w enterese avè m? Paske m konnen frè legliz se avèk sè legliz yo baze. Nath, pa gen anyen, pa gen anyen nan Bib la ki di depi yon se ap yon frè oubyen ak sè legliz pou moun renmen. E se kretyen yo ki toujou pran l konsa, se depi yon moun pa legliz, yo toujou mete se nan tèt yo, se yon demon li ye. E m garanti w, si w se yon demon, se ou deja manje m, paske kote w ye a, se la m ap ye tou. Ou fè m ri Julio. M serye wi Nath. Mwen se kè m mwen koute, m pa koute kretyen yo. Antouka m kontan franchman ou lite pou n ansanm. Cheri m renmen w anpil, m ap fè tout bagay pou ou. M swete anyen pa janm chanje e ou pa konn jwenn pwoblèm nan legliz ou akoz de mwen. M pa ka di m jwenn ni m pa ka di m pa konn jwenn. Men, sèl sa m konnen, se legliz la mèt rele anmwey, se bò kote w m ap rete. Kote w ye a, se la m ye tou. Franchman, m rive m pa vle rantre. Enben, al fè yon ti repoze w non ese bebe, paske jodi a, se nou mache anpil. Rele m lè w rive. Dakò cheri, m p ap manke. Sè Sara, kòman w ye? Ou sanble yon moun ki kontrarye. Sè Solange, m pa kontrarye non. Te kwè e frè Julio. Li responsab a lajenès ansanm avè m, li lage nan vin anreta. M konn sa k pran tan l konsa, m ap jwenn avè m tou. Sè Sara, l gen dwa gen yon kontraryete. Li pa gen okenn kontraryete, sè Solange. Anyen l pa genyen. Enben, pataje enfòmasyon avè m non pou pa toufe. M konnen w renmen sa deja, sè Solange. M konnen w renmen sa. Ann ale, sè Sara. Sè Solange pitit, frè Julio lage nan payen. Tifi sa pran tèt li nèt. Frè Julio kite frè Julio a pa frè Julio ankò. Men ni fout. Pa di m se jalouzi w ap fè la non, sè Sara. Jalouzi, poukisa? Pa gen plas pou jalouzi la, se frè m li ye, m jis ap veye sou li. An. Antouka, se ou k koz wi, se fòt ou wi. Si w te pale a frè Julio w te di l sa, ou te di l ou renmen l, li pa t ap soti deyò a pou l al nan payen non sè Sara. M pa di w se frè m li ye. Frè w li ye? W a sonje m di w se fòt ou? Antouka, m ale wi. Enben oke sè Solange. Kote w te ye dat sa? Oh, m pa konprann ou sè Sara, ou ka fè m konprann ou? Oh. Frè Julio, ou anreta e pa dat m kanpe la m ap tann ou pa janm vini. Kòman pou te konprann mwen la toujou? M konnen mwen anreta vre sè Sara, men ki kesyon w poze a ou pa sipoze poze l? Kisa w vle m poze w? Ou ka poze nenpòt kesyon w vle, men sof sa w sot poze la. Enben oke. M ta renmen konnen kisa w jwenn nan ti penbèch payen sa k fè ki pran tout tan w konsa. Oh, sè Sara, ou gen chans m pral legliz, paske si ti frekansite w ap vann mwen la, m t ap achte l nan men w lajan kontan. Non, frè Julio w p ap deplase la non, e pou w di m kisa w jwenn nan ti penbèch sa. M pa konprann ou vrèman. Kòm satan, kòm satan vin sou moun, sou se bon se sou tout fòm. Men, se o non de Jezi ou p ap gen batay sa sou mwen. Frè Julio. ankò. Sa w gen la? On ti dòmi k pran m la. On ti dòmi? Wi. Ou pa pran, toujou kontinye pran ti bagay sa yo wi boo. Mwen menm sè m, bezwen m tonbe kouri nan lakou moun yo ap fè grimas. M gen chans anpil wi, mesye Franck pat wè lè m t ap fè tout demonstrasyon opera sa yo. Antoulèka Rico, ou gèlè gen rezon. Ou pa konnen m toujou gen rezon? Ou pa menm konn poukisa w gen rezon, ou gentan kouri di w gen rezon. M pa bezwen konn poukisa m toujou gen rezon an, paske m konnen m toujou gen rezon. Enhen, lè w te di pou kokayin nan e te pwoteyin li te ye, ou te gen rezon lè sa a? Wi, m te gen rezon. Se jis se te yon vitamin big bim blam blam bow bagay sa a. Wè, m ap veye pou bagay sa yo pa tonbe nan lakou a ankò non, paske sinon m ap pèdi w. Ah Poze w cheri, nou pase pi gwo gè ke sa. Men, si m okipe w, m ap bliye sa m vin di w la wi. Sa l ye la? Bon ou vin di m yon bagay epi w ap pase pa wout pa bwa. Ou genlè renmen m? Renmen? Sa ankò la? On sezisman m fè maten an. Ki sezisman w fè la? Ou al pantan sou Franck toutouni? Non monchè! On ti poud m al jwenn anba kabann madam Barbara. Kisa w di m la? Ou sonje m te, ou wè m toujou gen rezon vre? Ou sonje m t ap di w sa? Antouka, humm, gade yon ekip pwotestan, demagòg, hey! Antouka, ann kenbe bagay sa pou nou, paske nou san lè pèdi ti djòb nou. Non, e sèl ou m di sa. Kite bagay sa pou y al jije devan Bondye pou zak yo. Wi, e sèl ou m di sa, pitit. Bon, ou ap ban m yon ti kal poud? Ou genlè fin pèdi nan men m la. Kot sa m pral ba ou a la? Tèt ou deja pa dwat deja, ou bezwen vin fou nan lakou moun yo? Ah, pou sa? Bon, m ta renmen konn sa w pral fè avè l. Ou pa bezwen konnen. Tann mwen non! Malèn, tann mwen! Bonswa bèl ti pitit. Bonswa mesye. Mwen se Félix. Mwen se Jasmine. Ou ka rele m Mesye X. Silvouplè. Mesye X. Se legliz mwen sòti, mwen pap ka rete. So m gon gon pakèt bagay pou m al fè, m oblije ale. Sa w panse si mwen al depoze w konsa w ap rive pi vit? Sa va? Li t ap bon vrèman men mwen pa monte machin enkoni. Epi, ou tou sanble yon tèt pa dwat. Se depi lè m wè w la cheri tèt mwen pati e m ta renmen fè tèt mwen reprann plas li. Oh, ou fè m konfyans konsa? Plis ke konfyans cheri. Mwen livre m ba ou. Ok. Fò w kòmanse pa rantre legliz wi si w vle m sonje w. M gen bib la deja se te legliz la ki te manke m. Ebyen m ap envite w legliz la. Bon, just ban m lè a epi tou m ap pase pran w. Dimanch a 6 è 30. Oh! Cheri, m pa leve bonè konsa non nan kabann mwen. Kòm se pou ou m ap fè sakrifis la cheri, sa w wè. Humm, ebyen ok. N ap ret an kontak. Bon w ale ou pa menm ban m nimewo a. Lè fini w di n ap ret an kontak. Ah, m wè w pa t sou mande m li. Bon. Ban m mete l pou ou. Non, sa w panse? M pral kondwi w, konsa w ap ban m nimewo a, konsa w ap rive pi vit, sa w di? Ebyen ok. Frè Julio, m bezwen fon ti pale avè w. Oh, sè Sara, si w konnen e moral mwen ap vin fè la, m vrèman p ap kapab. E sa m pa renmen ansanm avè w la, frè Julio, sa w gen la? Frè Julio, menm lè w wè m ap anmède w tout tan, frè Julio, se pa apresye m pa apresye w non, frè Julio. Se jis, m ap voye je sou w. Bon, sè Sara, poukisa tout atansyon sa a? Oh, gen de kesyon w pa bezwen poze frè Julio, se pa frè a sè nou ye? Bon, kisa w vle fè menm? Di m. Ah, frè Julio, m jis e bezwen nou pi alèz. Epi, m anvi envite w pou n al fè yon chita pale, sa w panse? Oh, se ki kote w ap envite m la a? Oh, frè Julio, yon sipriz? M pa renmen sipriz non, sè Sara. Oh, frè Julio, epi si w wè sa, w ap aksepte wi. Bon, enben oke, a kilè? 8 è. Oh, m gen mèt wi. Oh! Bon m konn wè w nan lari pi ta ke sa epi w gen mèt. Bon, ou genlè ap, bon, se ou genlè ap espyone m, sè Sara. Non, se pa sa, frè Julio. Ah, m ap tann ou pita a 8 è, frè Julio. Enben oke, m ap rele w. Enben oke, frè Julio, m ap tann ou. Dakò, sè Sara. Enben oke, frè Julio. Sè Sara. Oh, sè Solange. Bon renmen nèg la epi w ap fè kapris. Ale kò la, sè Solange. Ki nèg sa? Sè Sara, ou genlè panse m pa t ap tande. Ki kote w envite frè Julio la? Sè Sara, ou genlè cho. Wouyy, sa k pa cho? Kounye a m konnen w al fè moun legliz lan mwen ou jwenn ansanm avè m tande. Sa w m di konsa sè Sara? Bon se zanmi nou epi w ap pale konsa a? Non e paske m konn kiyès ou ye wi. Paske m konn kiyès ou ye byen. Pa enkyete w sè Sara, dosye sa se top sekrè. Humm humm ebyen ok. T'inquiète ma sœur. Humm ebyen ok sè Solange. Oh, frè Julio. Oh, se bon bagay, kijan w ye? M anfòm wi, ki mirak? Bon, se yon dosye m pote pou ou la, se pa bagay, bagay yo ijan wi. Ok. Oh, frè Julio, a pa se 12 000 goud ki rete sou kont legliz lan? Oh, pa pale fò, se pa bagay pou papa w pa tande. Sa n ap fè, frè Julio? Oh, m pou ryen wi, se pa bagay nan bagay sa. Enben, fò m fon jan la wi. Oh, piga w pale fò, si papa w ta tande bagay sa, tansyon ap tou pete fyèl li wi. Non frè Julio, ou pa ka lage l konsa. Ou gon fason tèt anba ou wè bagay yo. Oh, kòman nou ye? Frè Julio, ou nan kay la la? Oh, pa pastè Franck. Kòman w ye la? Trè byen wi. M byen kontan wi m wè w ap jere legliz la avèk sè Barbara. Bon, ou konnen, se lajenès nou ye, nou menm ki pou kenbe legliz la. Wi, se sa. Wi. An pasan, frè Julio, m gen pou m ale Okap lòt semèn, m al regle yon bagay. E m ap bezwen 125 000 goud nan men w. Pa gen pwoblèm non, pastè Franck. Men avan w vini, fò w ta di m sa pou m ta prepare l pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm, frè Julio. Pa gen pwoblèm, pastè Franck. Dakò. Dakò. M byen kontan, wi. Wi. Ebyen, m ap kite nou dyaloge, wi, frè Julio. Men pa gen pwoblèm, pastè Franck. Dakò. Dakò. Ou jere sa. M ap jere sa byen rapid. Bon, m p ap rete non, paske l ap fè ta. Enben, oke frè Julio. Dakò. N ap rewè ankò. Dakò, n a pale frè Julio. Dakò.